Youn nan pwoblèm ke m gen ak Ayisyen, yo pa pare. Non, vrèman, yo pa pare pou yo gon seri de bagay. Jis ou di ou adopte yon timoun nan videyo, yo di, ah bon, ou jete twòp, ou pa ka fè, e sa k fè ou adopte yon timoun. Ayisyen gen twòp bagay yo pa pare pou yo, se sa k ban yon ti jan. Salut tout le monde, bienvenue sur channel mwen an ki se Lova Breezy. Jodi a mwen gen avèk mwen Samou ki pral poze m kesyon tag lan. Tag sa se Sendy Dorval ki te tag mwen nan videyo l te fè sou La vie secrète des youtubeuses. Mwen vin reponn tag lan, mwen gen avèk mwen kouzin mwen an, Samou, k ap poze m kesyon yo, epi m ap reponn. Di bonswa, bonjou. Bonswa. Bonjou. Avan n kòmanse, Pa bliye pase abòne avèk chanèl Lova Breezy an, epi like videyo a, pataje, epi kòmante. M ap tann nou. M ap tann kòmant yo. Mèsi ak tout nouvo abòne ki vini sou chanèl la pou semèn sa. Mèsi a moun ki abòne ak chanèl la jodi an, nou di ou byenveni ou lakay ou. Nou pral demare avèk seri kesyon yo. Mwen swete ou rete la alafen videyo a, n ap gen salitasyon pou de abòne. Rete la pou kapab konnen si e ou menm sa, se ou mwen salye nan videyo jodi an. Epi tou, epi tou, epi tou, YouTuber k ap gade, YouTuber k ap gade oubyen YouTubeuse k ap gade videyo a, tann pou wè kiyès mwen pral tag. Ok! Enjoy! Premye kesyon nou pou maten an ap pati konsa. Lova Breezy, depuis quand es-tu youtubeuse? E mwen fè YouTube sa gen anviwon 8 mwa. Men m gen 6 mwa depi m ap poste videyo sou chanèl lan. An fen de kont, chanèl la gen 6 mwa, piske m gen 6 mwa depi m ap poste. Men m te kreye chanèl lan depi 2 mwa avan m te kòmanse poste. Sa vle di, chanèl lan gen 8 mwa. Next question. Quand penses-tu arrêter? Bon, pou kounya, mwen pa panse arete, mwen pa panse kite YouTube. Petèt, m pa konnen, men m pa kwè m ap kite YouTube on lè. Bon, jiskaske m mouri, m ap sou YouTube. M renmen YouTube, se la m pase strès mwen. E, an fen de kont, m pa kwè m ap kite YouTube. M poko ap kite YouTube. M ap pran tout vi m sou YouTube ap ede lòt moun nan fason ke m kapab rive. YouTube. N ap pati avèk twazyèm kesyon an. Sa twazyèm kesyon an di, Samou? Quelle est la meilleure chose sur YouTube? Meilleure chose sur YouTube. Gen anpil bagay ki, pou mwen, ki meyè sou YouTube. Li ede m fè kèk rechèch, sitou an ekonomi. M konn annik tape "Désigne-moi l'économie de la monnaie". Epi, tout bagay monte, mwen li videyo yo, mwen konprann yo. YouTube ede m. Meyè choz pou mwen sou YouTube, se lè chak yon grenn abòne monte sou chanèl mwen an, li abòne, li kite yon kòmantè pou mwen, m ap li. M konn pandan nan dòmi epi m leve, m al li kòmantè e moun kite pou mwen, yo fè m plezi, m kontan, m renmen yo. Chak lè m wè gen yon 100 abòne ki vini anplis sou chanèl lan, mwen kontan. Tout se meyè choz pou mwen sou YouTube. Pi meyè choz m konnen sou YouTube, se lè chanèl mwen an te atenn 1000 abòne. Se lè sa m te plis kontan. Dezyèm bagay la, se lè m te arive monetize. Katriyèm kesyon an se. La pire chose sur YouTube. Kisa mwen twouve ki pi move sou YouTube? Men sa mwen rayi anpil sou YouTube. Se lè ou fè yon videyo jis pou ede moun. Egzanp, videyo m te fè sou pati sansib fanm nan. Men ladan l, m te jis di ki tip de gason ke m renmen. Moun yo fè yon seri de kòmantè mechan. Yo di, an, enben se nèg ou vin chèche sou YouTube. Genyen ki menm fè yon kòmantè kote l di ke, paske m di m ap adopte yon timoun, Ayisyen poko prè pou yon seri de bagay. Paske depi w adopte yon timoun, se fè w pa ka fè, se jete w jete twòp, se sesi, se sela. Paske m di m adopte yon timoun, li di, o, ou jete twòp, ou pa ka fè, m pa renmen lè moun fè kòmantè mechan. Men sa pa deranje m paske bagay negatif pa rive sou mwen. Lè moun fè kòmantè negatif, m pa okipe w menm. Sitou YouTube pran angajman l depi w sinyale l, l ap retire kòmantè a oubyen l retire moun nan nèt ou bloke moun nan anba chanèl ou an. M pa renmen lè moun yo fè de kòmantè kòmsi moun nan gen dwa di yon bagay ki negatif wi, men l pa rive nan vi prive moun ap di sa w pa menm konnen de moun nan, yon moun ou wè ou pa menm konnen l ou gentan ap entèprete, imajine yon bann pawòl. M pa renmen sa yo sou YouTube. Se bon, se sa anfen ki te ka pi move bagay ki genyen sou YouTube pou mwen depi m fè chanèl mwen an ke m rankontre. Que fais-tu pour y remédier? Pou m reprann mwen, m jis di bon, m pa t vin sou YouTube pou m vin fè zen, dayè m pa fè zen avèk abòne ki kite yon vye kòmantè. Dayè, si w ap swiv mwen konsa ou ka fè yon kòmantè, se paske w se fan mwen. M jis m pa fokis sou sa, m met negativite a de kote, m pran wout pozitivite an, epi m pa okipe w lè w fè yon kòmantè, m jis poze, epi m pa gen anyen, m jis kontante m, m double sajès mwen, konpreyansyon m di a bon, si moun nan te byen konprann sa l ap di a, l pa t ap di sa, epi m avanse. Se pa anyen. Next question. Combien de photos miniatures prends-tu? Combien de photos miniatures prends-tu? Sa pral depan de videyo an. M konn mete jiska 6 foto nan minyati mwen. M konn mete 4. Gen m konn mete yon sèl, gen m konn mete 3. Sa depan de videyo a. Bon, o plis se 6 foto. 6 foto minyati. Next question. Quel est ton crush sur YouTube? M pa vrèman gen yon crush sou YouTube. M jis renmen tout youtubè ayisyen k ap fè yon travay serye. M pa nan ipokrit ak moun pou m di m renmen tout youtubè ayisyen. M renmen tout youtubè ayisyen ki ap fè yon travay serye, ki pa vini pou ranse, pale bagay ki pa gen plas yo. Men tout youtubè ayisyen k ap fè yon travay serye, sitou tout atis ayisyen m yo, depi yo poste, m al gade m sou Instagram yo, YouTube, m al sipòte yo, ba yo views, abòne, pataje videyo yo. Bon, crush mwen se tout youtubè ayisyen k ap fè yon travay serye avèk enpe afriken ke m renmen tou se crush mwen. Next question. Avec qui aimerais-tu faire une collabo? Collaboration? Avèk kiyès m ta renmen fè yon kolaborasyon? Ak nenpòt youtubè ayisyen ki vle. Ak nenpòt youtubè, li pa oblije ayisyen. Ak nenpòt youtubè ki vle fè yon kolabo avè m, mwen ouvè pou m fè yon kolabo. Sof ke m pa renmen mande ann fè kolabo. Men depi yon moun mande m ann fè kolabo, whatever moun, m ap fè l. Bon, ou mèt poko gen anpil abòne, m ap fè l ansanm avè w kòm m te fè l ak Kelida Gina, lè sa Kelida Gina te a 800 abòne. Nenpòt youtubè ayisyen, nenpòt moun ki vle fè yon kolabo avè m, nèk al sou Instagram mwen tape Lova Wizy Officiel, ekri m, di m ou vle fè yon kolabo, men tit kolabo a, m pa gen pwoblèm, nenpòt moun. Kesyon swivan. Que portes-tu en bas? Ouh, que portes-tu en bas? Kisa m gen anba? Bon, lè m ap fè videyo, m konn gen yon sèvyèt byen anba. M konn gen yon bout pantalon anba, m konn gen yon kilòt anba. Pou kounya, kisa m gen anba? M gad si m ka fè nou wè. Pou kounya, mwen gen yon bout pantalon anba. Yon bout pantalon. Men sa m pot anba. Anba yo pa konn serye pase sa. Mwen m ap fè, bon, dèfwa m konn menm ak kilòt. Dèfwa m konn avèk ti bout chòt. Anba yo pa konn serye pase sa. Bon, jodi a se yon ti bout pantalon k anba. Kesyon suivante. Au bout de combien de temps appuies-tu sur play? Bon. Sa konn rive, m chita, m met kamera m fè, Bonjou, salut tout le monde, se Louva Bougie, bienvenue sou chanèl nou an, abòne, like, ba. Konsa tou, m konn, lè timoun yo la, m te di nou gen 4 timoun lakay mwen, lè yo la, m rasire m ke yo chak gon piwili nan men yo, yo ret nan chanm mwen an, pou yo pa sòti vin fè bri. Epi, pandan m fin chita, m play videyo a, epi m di, Kote nou ye timoun? Nou nan chanm nan? Yo di m wi, epi m apiye, m fè tout grimas mwen, Salut tout le monde, bonjour, bonsoir, salut tout le monde. Pou m wè èske kamera bon, èske l byen, èske m parèt, èske l pa blanch, èske l pa gen twòp liminozite. Epi, bon sa ka pran m 4 a 5 minit, m play oubyen dèfwa tou 8, 9 minit. Ok, question suivante. Que penses-tu de la communauté YouTube haïtienne? Bon m panse se yon bon kominote. Kòmsi youtubè ki te la avan yo kite yon egzanp pou nou tou. K ap vin aprè, yo te toujou ap fè kolabo, youn te toujou ap ede lòt avanse. Youn te toujou ap fè kesyon tag ansanm ak lòt. Malgre youtube de jou an jou ap gen yon seri de prensip ki tèt chaje. Youtube aktyèlman pa vle moun lage link videyo w anba videyo moun. Sa ka rive ou lage yon link videyo anba videyo m nan, li siprime link ou an, ou ka panse se mwen ki siprime l, epoutan se pa mwen. Ou di mwens li dezaktive kòmantè pou videyo sa a nèt, moun pa ka kòmante anba videyo a. Silvouplè, e youtubè ayisyen ki sou chanèl mwen an, ou ka ekri di yon moun, klike sou foto m pase abòne ak chanèl la, ou pa lage link chanèl anba videyo m yo paske YouTube riske siprime ni chanèl ou an, ni chanèl mwen an paske yo konsidere chanèl ou an kòm yon spammer. Se yon spammer ou ye, se ou k ap chache moun pou abòne, se pa sa w fè yo vrèman ki atire moun, men se mache w ap mache chèche grenn moun. Ou ka kòmante di yon bagay pou moun wè se yon youtubè pou yo pase abòne avè w, men pa lage link chanèl anba videyo m yo, ni anba videyo tout lòt moun. Nenpòt moun nan pa lage link chanèl anba videyo yo. Si m te fè sa pou yon moun, moun nan siprime l avan YouTube rive sou li, paske l ap siprime l kanmenm. Bon, m panse kominote YouTube ayisyen an se yon bon kominote. Nou enjoy nou ase byen malgre tout moun k ap pale nan mitan yo, men nou antann nou ase byen antre YouTuber ak YouTuber epi antre YouTuber avèk abòne. Kesyon suivante. Quel est le secret d'une chaîne YouTube à succès? Mwen panse sekrè pou yon chèn YouTube a siksè se poste videyo souvan, kòm mwen menm m pa janm fè. Poste videyo souvan, toujou, toujou kenbe kominikasyon ou menm ansanm avèk abòne w yo. Kòmsi lè w poste, yo toujou ap tann ou, yo toujou ap tann kisa w ap pote. Alò, toujou poste, mwen malerezman mwen menm m di nou toujou pote videyo souvan, mwen menm malerezman m pa pote souvan paske mwen yon ti jan okipe lekòl lan bagay sa yo. Men se pote de videyo tou ki gen yon bagay pou moun nan tire ladan, se pa sèlman l vin gade videyo a l gade w. Fò omwen videyo a enteresan pou l ap gade w pou l konprann kisa w ap di epi bagay la enteresan oubyen kite yon leson moral pou li oubyen kite yon bagay li pa t konnen li aprann anplis sou kèlkeswa fòm ki swa bote oubyen nenpòt bagay lan men w kite yon bagay pou li kanmenm ki kapab ede l se sa ki yon chèn YouTube a siksè. Mwen panse nou nan dènyè kesyon an ki se trèzyèm kesyon an. Trèzyèm kesyon an di, Ki tag? Kiyès m ap tag? Kreyòl Lin tag prèske tout moun ki genyen yo. E, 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 Kelida Gina tag enpe. Bon, m pa wè kiyès vrèman m pral tag. Bon, m tag tout moun ki vle reponn. Tout moun ki vle reponn, m di bon, m ap reponn ak tag Lova Breezy. E, bon, m te ka tag yon moun. M ap tag Nef Jean. M pa konnen vrèman si l ap gentan reponn videyo a paske m pa. Antouka, m tag Nef Jean avèk tout lòt moun ki ta renmen nan tag lan. Lè w vin reponn li, di bon, se Lova Breezy ki te tag mwen. M tag tout youtubè ayisyen ki poko reponn a tag sa. Merci tout moun. Aujourd'hui, mon coucou s'en va à Joseph Jerry. Joseph Jerry se yon abòne ki te kite yon kòmantè anba videyo pati sansib ou kapab touche yon fi a. Videyo la atenn 177 like. Nan moman n ap pale a la, li gen 177 like. Coucou à toi, Jerry Joseph. E kouzin mwen ap salye yo nan yon lòt abòne ki se Hubert Simon. Hubert Simon tou se yon abòne ki kite yon vi yon kòmantè anba menm videyo sa, li menm li atenn nan moman n ap pale a la 77 like. Coucou à Hubert Simon et à Jerry Joseph. Merci d'avoir regardé cette vidéo jusqu'à la fin. Nou espere ke videyo sa te fè w plezi. E si w ta renmen m toujou vini avèk sa moun sou chanèl la, fè m konnen sa nan yon kòmantè. Like, pataje, abòne avèk chanèl la pou plis videyo. E sitou, pa ezite Ale sou Instagram, tape Lova Breezy Officiel e kite repons challenge ki anba videyo sa pou mwen. E telechaje mizik ki an dezyèm pozisyon anba videyo sa. Depi lè w pa la m manke. Se Jidad, atis ki fè mizik sa. E videyo a ap sòti trè byento. Sa w di? Bye bye. Bye bye tout moun. Bye bye e a byento pou yon lòt videyo. Pa ezite vin di m si n ta renmen wè Samou sou chanèl lan. Bye bye. Beats by SV.com. Depi lè w pa la m chagren. Telefòn nou pale men sa pa sifi depi lè w pa la m manke. Manke w manke m baby. Mwatye nan vi m ki pa la chak lè m pe pa wè w. M bouke pale, pale. Purchase your tracks today. Kò w twò manke. Bouke pale nan telefòn, distans ap maltrete m. Pa fan pou n fin pale, nan dòmi m wè w kote m. Si distans pwolonje, ret kwè m ap dlo nan je. E si m ta dlo nan je w, nan pèn ba t ap koule. San ou m santi m sou pwa, se kè mwen k ap kloure. Di m kiyès pou m rele, manman Imakile. Di mwen kisa pou m fè, pa gen anyen m pa fè. Avè w mwen konsakre m, love sa ap pi pafè. Depi lè w pa la m chagren. Telefòn nou pale, men sa pa sifi depi lè w pa la m manke. Manke w manke m, mwatye nan vi m ki pa la, chak lè m pe pa wè w.